nèg yo non, man. Mesye pa ban m baz menm non, man. Sa k pase? M pa wè nèg yo nan baz, nèg yo pa vin nan baz menm. Baz la rete frèt. Ah, chè. Oh, frè. Baz la menm. Oh, sa k gen la, brother? Oze tcho. Frè, m manke tonbe. Chita non, frè, sa k pase menm? Grangou, grangou. Grangou, man. Ah, ah, misye l ap di l grangou, mesye. Ebyen, grangou sa menm, tout kote l ye, man. Sa k pase? Ou pa gen anyen nan pòch ou, man? 10 goud. Hein? 10 goud sèlman. 10 goud sèlman, man? Wi. Nou gon bagay tou, man. Ann met ansanm nan achte yon bagay nou manje, monchè. Ah, man, man, gen sa la. Men ann achte. Ebyen, ok, frè. Mete mwen la rapid. Byen rapid. Ok, tcho. Sa va. Fè m manje tout. Fè m manje tout. Si m te ka manje tout, t ap bon. Se. Oh. Ebyen, man, ann, sa n ap fè, man? Ann manje bonbon an vit, man. Oh, kite mwen, pa, pa gen pwoblèm. E ti pitit, cheri, tann m pale w bebe, silvouplè. Silvouplè, cheri, m gon ti fè lave pou cheri. Cheri, Bon bagay. Men, pa nan kite pou moun papa. Bay kite, nèg a bon l al pale. M ba l kite. M pa pou moun. M pa kite pou okenn moun menm menm. Nèg a bon l al pale, m pral nan pale avè l menm. Men m pral. M pa nan kite pou moun. La frè, m prèske bon sou li frè. Kot bonbon an menm? Wi. Gade manje pa la menm. Manje la menm. Pa di m sa non, pa di m sa non. Ou konnen jan m pran komite m maten menm. Ni mwen tou, ni mwen tou. Pa m sa monchè. Pa ale. Pa konprann kou monchè. Pa ale. Se poste m pou kò m la. Se gade yon bon ji. Jan vòlè sa yo. Yo, ak gen la tchou. Poze. Poze menm. Wi. Ah, sa te fè m ya m pa t renmen l menm non, baz. Ah, pa, pa, pa. Ah, e pa de patnè n ye. Sa k gen jodi a la menm. Ah, ou konnen. Ah, mwen menm jodi a frè m pa gen anyen. De men pa lan men. E m grangou baz, bouch a poko pran anyen menm menm. Ah, ou konnen. Sa fèt menm. Oh, sa k nan fon sa la menm. On dlo, on dlo. Ban m ti bagay. Ah, On dlo, wi. Ah, enben ok. Enben pa gen pwoblèm. Pa pwoblèm menm. Ke ou pa gen anyen nan pòch ou menm. M gen yon bagay. E vre? Wi. Enben, monchè, sa w fè? Ban m Kòman ou gen, m pa gen anyen non menm. An, pa gen cho. Ban m al achte yon bagay pou ou. Epi al achte m ap tann ou baz. Eni. Ah, ebyen ok frè. Oh. Pase. Enben. Sa n ap fè? Li gò fè sa m te fè w la non papa. Monchè, m pa fè sa monchè. Woy. Men moun lakay mwen. Hein? Men m ap vin. M ap vin kenbe m, kenbe m, kenbe m. Kenbe pou monchè. Misye di m. Yo baz. Ah. Ou kwè nou fè la mwen? Non, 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 misye pa la non menm. Misye pa t la, misye pa t la. Hein, yè l te fè yon travay. Li wè moun lakay li kouri. Li di m sa e dlo. Li di m sa e dlo. Bagay sa pa ka koute dlo. Men m gade m wè. Oh! Mesye! M bon sou li. L ap kouri pou moun lakay. L ap kite kouri pou moun lakay. M ap fè l kite. Wouy! E pa dlo l li di m li ye, m ap fè l kite. M ap fè l kite. L ap sispann kouri pou moun lakay. Age menm. Ah, nou poze. Kot nan? Byen pa. Hein? Ah, monchè, m di la menm. Pale byen pa. Hein, kot bonbon an? Oh, e pa moun lakay ou te kouri? Hein. Hein. Ou genlè manje tout, ou genlè manje tout. Sa w di la? Ou genlè manje. E pa misye bwè ji m yo. Sa, ji m. Bon, e dlo l te ye menm. Mwen bòs la mwen jodi a pa janm bòs la avè m ankò bòs. Ban m de ti pawòl. Mwen m te ka goumen avè w frè. Mwen yo manje pa m nan, m pa di w anyen. Ye, ye. M ap kriye. Ok, manman, m p ap di w anyen. Ebyen sa nèg fè nèg, Bondye ri, pa ede je nou frè. W ap kite.